di w kisa pou di a, sa va. Chers frères et sœurs dans l'amour du Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Vanou. Wi. Mwen kontan avèk nou maten an, se avèk yon gran plezi. Bagay yo grav. Tankou chak maten, nou pral pataje M pa t panse ou t ap fè sa non. Kisa? Pawòl Bondye, pen espirityèl, ke n ap jwenn nan 2 Pyè chapitre 3. Poukisa w fè sa? E n ap li pou ou menm le vèsè 8 et 9. Mais il est une chose, Ou se yon bèl ti fanm. que vous ne M pa panse ou t ap nan dimansyon sa. C'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans, et 1000 ans sont comme un jour. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse. Èske m ka pale de sante w? Sa pa pwoblèm. E sa fè pa vle pale non. À la repentance. Sante m, bon, pa gen anyen k mal m konnen de sante m non, pa gen anyen. Eben, just di m mèt pale. Ok, pale non. Sante w pa frajil. M ba w garanti an. Ou s on fanm, ou gen pasyon pou fè spò but ou pa janm vle ale. Ou ke ankò pwomès yo pran tan pou yo akonpli. Poukisa w pa vle al nan gym? Nan mond sa a, gen yon tan pou tou, se sa nou te di. Bon, se pa vle m pa vle ale non. Bon, m vrèman, kòmsi m pa enterese vrèman. Gen moun ki di standè se sa son lòt konsèp de live la. Nou pa konnen. M di nou standè, yon moun pa oblije kanpe danse nan live mwen pou mwen pou m fè live. Se pase m ap pase, e pa menm nan lè m menm. Gen moun, e pa de mesaj m pa jwenn non pandan 2 jou sa. Mwen di nou sa, Stanley ap vini bwa kale, jan n tande ekspresyon an. Demen midi n ap fè lòbèy. Demen m ap li pou tout moun nèt ki nan live la, m ap fè yon lekti global pou nou. Ou fè l konfyans, sa mande ke nou dwe mache nan ritm li e non pa nan ritm pa nou. Nou dwe mache nan ritm pa Bondye. Kite kantik an nou pran priyè. A chak fwa ke nou eseye ale devan Bondye, nou ale devan pi gwo pwoblèm, Dènyèman, pi gwo fristrasyon. Tan k ap pase. Èske sa gen mwens ke 3 mwa depi w chanje travay? Frè m ak sè mwen yo. Yo menm ka revele yo yon bon alye pou kwasans espirityèl. Èske sa gen mwens ke 3 mwa depi l chanje travay? Mwen wè lwen. Granmoun lontan konn di, Twò prese pa fè jou rive. E se egzakteman sa menm ke apot Pyè ap anseye nou. M ap mande pou nou tapote pataje. Lòske l di pou le Seyè, yon jou se tankou 1000 an, e 1000 an se tankou yon jou. Le Seyè pral byensi akonpli pwomès li yo. Poutan, gen anpil moun ki di ke Ou wè aktyèlman m ap pale ansanm avè w la la? Anfèt, li pasyan. Nan kay ou aktyèlman la gen 3 moun. Li pa vle ke okenn nan nou mouri ankò, peri. Avèk 2 pitit gason, se sa? Men li vle ke nou tout rive a yon chans pou ke nou kapab chanje lavi nou. E se sa menm ke l anseye. Frè ak sè mwen yo, pa tonbe, pa pran nan tantasyon pou ke nou chanje. Ah, yo di konnen m konn nonm nan. M pa gen tout enfòmasyon sa yo. Se serye, m pa gen tout enfòmasyon sa yo. Nou p ap kwè sa. M pa di nan jwèt m ap batize jwif, m ap fè n kwè ke se blag m ap fè epi pandan se te gwo bagay m ap fè. M ap fè n kwè m pa sou serye pandan serye pase m pa genyen la. Nou p ap konprann sa m pral fè. M ap fini a 20 guys. Gen anpil jèn gason ki konsa tou. Dènye lekti m pral fè pou ou, ya, pou m ka fini bonè. Paske lè e pa lè m ye lè stil so m vòlè nan tan l lan. Nan vòl, nan kidnapin ak nan gang, tou senpleman paske yo pa ka tann tan pa yo a. Ou s on fanm ki renmen bwè diven anpil. M wè kisa k konsa. Lè w ap bwè diven konsa souri bay lavi. Paske diven an, e pa ou k ta vle bwè l, men gon enèji otou de ou menm ki renmen lè w bwè diven an. Dakò cheri? Dakò. So m te byen kontan resevwa w. Limyè pou ou cheri. Dakò ma belle. Orevwa.